pa m se Lynn-Nice. Jodi a la m vin ansanm avèk yon ti resèt pou nou ki se pate kòde. Swiv ansanm avèk mwen resèt la. Nou wè la kote ke mwen nan farin nan mwen ajoute yon ti epis ayisyèn epi mwen mete yon ti bè Marianne ladan l. Apre sa nou pral wè ke kote mwen fè melanj yo, m melanje yo ansanm, mwen byen melanje yo pou farin nan ka pran tout epis la ansanm avèk tout bè la. Swiv ansanm avè mwen videyo a. Nou wè la ke mwen byen mikse tout. Apre sa, mwen fè yon ti twou nan mitan farin nan kote ke mwen ajoute yon ti dlo sèl ke mwen te mete de kote pou m mete nan farin nan pou m byen melanje l. Apre sa, nou wè ke kote mwen ajoute yon ti lwil nan pat la, pou pat la ka byen lage kò li. Apre sa, mwen ajoute yon ti farin sou li. N ap swiv ansanm avèk mwen. Lè fini ke mwen kouvri l, mwen kouvri l ansanm avèk yon tòchon. Swiv videyo a ansanm avèk mwen kote ke m ap prepare pikliz mwen. Nou konnen ke pate kòde pa fèt san pikliz. E nou wè ke kote mwen lave chou mwen, mwen koule li nan paswa. Apre sa, m pral prepare vyann mouli mwen ke mwen te gentan prepare ansanm avèk epis ayisyèn, epi mwen te gentan lave l, sizonnen l, mete bon ti asid. Swiv videyo a ansanm avèk mwen e pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Envite zanmi nou, fanmi nou abòne ansanm avèk chanèl la pou nou ka jwenn bon resèt e anplis tou pou nou kapab prepare resèt la fason ke mwen menm mwen prepare li. E se yon bon ti bagay ke m ap fè nou wè la ke farin nan epi vyann mouli an ke gentan prepare epi pikliz la, epi m ajoute yon ti fwomaj tèt de mò. Nou wè ke kote m ap fè preparasyon pat la, ke mwen ajoute vyann lan, epi mwen ajoute yon ti fwomaj tèt de mò ladan li, ke mwen renmen li ba li bon gou. Apre sa ke nou wè kote ke mwen fin prepare pat la. Apre sa, mwen pral mete chodyè mwen cho, m mete yon ti lwil. Kòm m fin mete lwil, nou wè ke kote pate a ap byen fri, sant lan gentan kòmanse moute nan nen m. E nou wè ke kote ke mwen fin fè pate a, m mete yon bon ti zaboka ladan l. Lè m di nou sa, se koupe dwèt. Silvouplè, envite fanmi nou, zanmi nou, abòne ansanm avèk chanèl la e nou p ap regrèt. Mèsi, babay.